Audio Jungle. Audio Jungle. Kot Gregory, kot Greg? Kot Team Gregory la? Kot sa vanse kò nou? Pa kouvri, ban m pran ti imaj kouvri. Ban m pran ti imaj. Ale, ale. Sa deja yon mò ki deja fè konsta deja, yo kouvri l an dra blan, li anndan yon mòg, men lòt yo. Li t ap sot travay? Wi, li sot travay nan Eklipse. Men kijan w konprann sa k pase a menm, madam? Bon, Jezi k konnen, m pa konnen. Se pandan m pa tann, m tande ras la l bay la. M pa tann, m di Seyè, sove pitit mwen, sove nou, sove nou, sove nou. Lè m tande se pitit gason m nan k mouri an. Se pitit pa m nan, ye pitit mwen fè manje pou manman l. Gason pa m nan, gason vanyan m nan, gason vanyan m nan, gason vanyan m nan, gason vanyan m nan. Bon kouraj pitit mwen, si se vòlè w te vòlè, yo touye w byen mouri, men si Bondye wè se nan degaje w soti. Se nan ti degaje w soti, yo fè fi w pitit mwen. Bon kouraj! Bon kouraj Kiki! Bon kouraj Ralph! Bon kouraj! Kòman pitit ou a te rele manmi? Ralph Ramon. Ramon, Ralph Ramon. Èske ou menm ou te. Ralph Ramon? Ralph Tam. Ok. Èske ou menm ou te sòti sou lè lye pou ou te konfime a zye pa w ke se pitit ou an ki mouri? Men pitit mwen an la. An li parèt, l ap sòti, l ap rantre, rantre l ap rantre. An se pandan l ap rantre? Wi, pandan l ap rantre yo. A ki lè li t ap rantre la? 11 è 50. Se a lè sa a li te konn sot travay? Wi, gen dèfwa lè gen aktivite, gen lè rantre, gen dwa rantre pi ta, bò minwi, minwi edmi. Èske Ralph te gen timoun? Wi, li gen yon pitit fi. Li marye? Non, wi, li marye, men li pa pou moman. Kenny kote w? Nan sans sa, kisa w ap mande menm madanm? Ebyen, Jezi konnen m pa konnen. Sa w ap mande pou pitit ou a? Bon, jistis m ap mande, se Jezi k ka ban m jistis. Sèl Jezi m genyen. A se li m ap sèvi, m pa gen lòt ankò. M pèdi pitit mwen an. Ou okouran konbyen moun ki mouri nan zak sa? Gen 2 nan lakou a la. Mwen pran ti kleren, ti sigarèt li. Aprè sa mwen rekonèt yo di m bon manman gen 2 ankò k mouri. Gen lòt ankò. M pa ka kanpe pou m gade yo, tout mwen fè m mal. Kouraj. Mwen fè m mal mezanmi, jèn, jèn nou ye tou. Wi, nou konn nan kisa w ye. Ay mezanmi, sa pa dous. Bagay la pa dous non mezanmi. Konprann ou manman. Bagay la pa dous non. Yè pitit mwen fè manje, l konnen e fèt mwen, yo fè manje an kachèt. Yè e fèt ou? Pou l fè manje, voye ban mwen m nan lari. Li fè. Zanmi m di nou non, e ou se frè madam? Mwen se Maxo, Sen Viktò. Ok, e kòman ou te aprann nouvèl madam Antoinette Duclaire? Pale nou anpè de li menm. Kiyès madam Antoinette Duclaire? Bon, fò m di w, fò m di w Antoinette Duclaire se yon modèl moun ke ou pa rankontre fasil. Se yon moun ki trè janti, se yon moun ki trè motive, se yon moun ki trè detèmine, ki gen yon otonomi. Men, e m pral aprann nouvèl la, mwen m t ap dòmi, se vè lè katrè yo rele mwen. Yo di mwen li pran bal. Mwen m pa t konn si se mouri l mouri, m panse li gen dwa pran bal lan, li blese. Donk se lè m rive, mwen jwenn li mouri. Ok, èske l te konn ap di nou, èske l te konn di nou l te konn resevwa menaj deja? Kòman sa te ye? Bon, e dènyèman, resamman yo te vin tire sou lakay li, e bon, e pa rapò, se yon moun ki trè, trè aktif, e ki nan yon seri de mouvman, se sè ke kapab toujou genyen, kapab toujou genyen de menas, menm si l kapab de menas vwale, men se sè ke se yon moun ki, pa rapò a pozisyon l, ki kapab toujou sible. Jodi a, sa w viktim de zak ensekirite a nan peyi Dayiti, e si w ta gon mesaj ou t ap lanse, ki sa w t ap di? Bon, se yon gwo kou, se yon gwo kou, men m panse ke menm si gon ensekirite jeneral, men nan ka sa ou ta sanse wè se yon bagay ki sanse planifye, donk pa rapò a jan ak la fèt lan, paske li mouri dèyè volan machin nan, pa gen enpak bal sou machin nan, e pòt machin nan ouvri, li mouri, e te gon lòt jounalis Vision 2000 ki te akonpanye l, li menm ki mouri devan baryè a tou. Sa vle di m pa ka pran sa, m pa ka konsidere l kòm yon aza. E bon, petèt se toujou nan kad ensekirite jeneralize a ou kapab fè yon lyen avèk li, men m panse ke sa se inakseptab nan yon sosyete y ap pale de demokrasi. Donk chak moun gen pozisyon yo, m panse pozisyon chak moun ta dwe respekte. Se sa. Donk, ou menm si w ta gen. Mes salutations à tous les membres de la presse qui se trouvent ce matin avec nous. Depuis quelques semaines, la PNH est devenue la cible principale des bandits armés. Plusieurs installations de police ont été attaquées. Deux inspecteurs divisionnaires ont été assassinés. Des policiers sont portés disparus. Hier dans l'après-midi, vers 3 heures, à la rue Dessalines, qui se trouve à Delmas 32, le porte-parole de SPNH 17, Guerby Geffrard, a été assassiné. La PNH déplore cet acte crapuleux. D'après les premières informations recueillies par la PNH, un rassemblement a été prévu afin de commémorer la mort du policier Luckson Bateau, qui a été assassiné en juillet 2020, dans la même zone. Le porte-parole de SPNH 17 était en train de faire les préparatifs. En réaction à l'assassinat de Guerby Geffrard, ses alliés ont concocté la fusillade de ce matin, qui a entraîné la mort de 15 paisibles citoyens. Parmi les personnes qui ont été assassinées, on retrouve le journaliste Diego Charles de la radio Vision 2000 et Madame Antoinette Duclaire. La PNH présente ses sympathies aux familles des victimes. Nous rappelons à tous que la PNH ne saurait tolérer sous aucune forme d'acte de représailles. La PNH est là pour retracer tous les auteurs et co-auteurs des crimes. Une enquête est déjà ouverte afin de faire la lumière sur ce drame. Merci de votre attention. M fè videyo sa se pou mwen swete bon konba, fòs ak tout fanm nan mond lan, patikilyèman an Ayiti, e k ap batay pou yon sosyete san fòs kote. E pou m rann omaj tou ak yon pakèt fanm ki deja te goumen pou nou ka jwi yon pakèt aki jodi a. Nou menm fanm ayisyèn, nou jire devan Bondye, n ap goumen jouk sa kaba pou peyi nou ka libere. Nou jire devan lemond, nou pa vle esklav ankò. Toupatou sou tout latè, nanpwen ti pèp, nanpwen gwo pèp. Ann fè yon sèl chemen, menm si nou diferan. Pa gen yon lòt sinas ki pi klere pou fè n konnen. Se sinas lamizè, Konplo imilyasyon ki rann nou kokobe depi ayè jouk jodi a. Ann fè yon sèl chemen, ann mache men dan la men. Tras zansèt nou te trase, fò n pa kite yo disparèt. Ayiti se pou nou, fò n pa di nou pa mele. Okontrè, si n libere, se yon viktwa, se yon lonè. Ann fè yon sèl chemen, menm si nou diferan. Pa gen yon lòt sinas ki pi klere pou fè n konnen. Se sinas lamizè, konplo imilyasyon ki rann nou kokobe depi ayè jouk jodi a. Chanje lavi nou ak pwòp fòs nou, se met tèt ansanm nan brase lide ak sa nou genyen. Chanje lavi nou ak pwòp fòs nou, se met tèt ansanm nan brase lide ak sa nou genyen. Nou pa bay legen nan batay la, nou p ap fout sede pou asasen yo. Nou p ap bay legen nan batay la, viktwa final la se pou fanm o. Yo frape nou di se vre, yo asasinen nou adye.